Bondye beni nou, aswè a nou genyen etid biblik nou ki baze sou pawòl sa yo, Pale de Dye avèk lòt moun. Parler de Dieu à autrui, c'est bien pale de Dye avèk lòt moun ou rankontre sou chemen ou. Donk sa li fè pati de la grande commission ke Jezi te lèse pou disip yo. E nou ki aksepte Jezi, nou se disip li osi. Donk, nou pral fè yon pakou nan Labib, n ap li de vèsè avèk de tèm, epi pou nou kapab li ansanm. Kesyon yo, ou kapab lèse yo pou nou nan mesaj yo, ou kapab fè nou kesyon e se si n ap reponn ou san okenn difikilte. Parler de Dieu à autrui. Parler de ce qu'il accomplit. Se premyè tit nou. Pale de kisa l fè. Parler de ce qu'il accomplit. Pale de kisa l fè pou ti tan ke w genyen, w ap viv. Alò, sa ou menm pèsonèlman, ou te viv a yon dat make nan lavi w, yon maladi ou te genyen, yon difikilte ou t ap pase, yon moman fènwa, sa make w kèk bagay pou di wi Dye egzis a kèlke pa e legzistans de Dye pèmèt ke mwen menm m te echape m de tèl sitiyasyon, donk sa a mwen pa ka pran l pou m atribye l avèk oken otre dye. Se byen Dye sa. Lè nou jwenn nan 1 Kwonik chapitre 16 vèsè 8 tande sa di, Louez l'Etènèl, faites appel son nom, faites connaître ses hautes faits parmi le peuple. Loure Letènèl, vigil, sèke tout lavi mwen, mwen dwe loure Letènèl. Loure Letènèl, se pa sèlman vini legliz, loure Letènèl, se retire yon ti tan apa nan lavi ou, nan chak jou ou leve kotidyènman palan, ou gen yon lè ou chwazi pou w priye, pou fè devosyonèl, pou li labib, pou mye konprann lèzòdonans biblik, pou kapab konprann lwa de Letènèl yo tou, kòman Bondye fonsyone, kiyès ki Bondye. Donk, sa yo a, se eleman ki pral ede w a genyen yon kapasite, yon matirite esepsyonèl nan levanjil. Donk, lavi w espesyalman, li dwe anchaje de loure Bondye. Bondye kreye nou pou sa. E lèse m di w byen, se pa yon pèmi ke w dwe mande, e se pa yon travay volontè ke w fè, se yon devwa ke w dwe loure Bondye. Dye kreye nou pou sa. Vigil, aprè loure Bondye, nou jwenn faites appel à son nom. Rele Bondye nan pwoblèm ou yo, nan sa ou gen bezwen, nan sa ki toumante w. Se ke montre Bondye pouvwa l nan lavi w. Montre Bondye valè ke l genyen pou ou. Sa yo, yo fè de gran, gran, gran enpak nan lavi yon kretyen, nan relasyon l genyen tèt a tèt avèk Dye. Ou pa kapab gen yon pwoblèm, donk, e ou pral pale avèk yon moun ki pa konn Bondye ni yon jou, w ap eksplike l pwoblèm nan, lèse m di w ke travay l ap fè a, se retire ou nan prezans Bondye, se kòmkwa w te gen yon vye zanmi ki konn fè vye aksyon, ebyen, nan vye enfliyans li yo, li kapab enfliyanse w. Nou jwenn vigil aprè li di faites appel à son nom, se ke nan bezwen m yo, mwen dwe rele Bondye. Ok, nan sa m genyen yo, zanmi ke m genyen nan lekòl, nan inivèsite ou nan travay lan, yo pa dwe zanmi konn afè m avan Bondye. Bondye dwe konn bagay sa a k ap pase m nan avan. Kòman? Nan lapriyè, nan relasyon ke m gen avèk Dye le maten a katrè, lè m pral travay, avan m pran machin, avan m moute veyikil mwen, avan m sòti, mwen dwe fè sa avèk Dye. N ale pi lwen. Aprè sa, li di, Faites connaître ces hautes fêtes parmi le peuple. nan anviwònman, nan antouraj ou, kote w ap viv. Donk, aksyon w yo, yo dwe pale de Dye. Aksyon w yo dwe fè konèt kiyès ki Bondye e kòman Bondye enpòtan pou ou, kòman w valorize Bondye sa a, kiyès ki Bondye. Donk, la a, sa yo a se eleman esansyèl pou nenpòt kretyen rive genyen sa a kòm tach, fè ke moun ki bò kote w lan rekonèt Bondye atravè aksyon w. Nou jwenn sa byen se nan 1 Kwonik chapitre 16 le vèsè 8 ki di parler de ce qu'il accomplit. Vle di, pale sa l akonpli nan lavi w, de sa l fè. Kiyès ki Bondye? Kòman w jwi Bondye? Kòman w konprann Bondye? Kòman ou menm pèsonèlman ou rive viv egzistans Bondye nan lavi w? Dezyèm pwen, se parler de la de l'opportunité de louer Dieu. Ankò, parler de l'opportunité de le louer. Le mi pou Dye, ok, kòman, ki opòtinite ke n genyen, nou jwenn sa nan Ezayi 12 vèsè 24, lè nou loure Bondye, ki benefis, ki sa n genyen? Vous direz ce jour-là, célébrez l'Éternel, faites appel à lui, faites connaître ses actes parmi ses peuples, rappelez combien son nom est grand. Se ke lè w ap gade David, kòman David pran tan l pou l ekri liv Sòm yo, David ekri, li di, Louez Letènèl. Tout moun ki respire, tout sa k respire, loure Letènèl. Tous ceux qui sont et respirent, louez l'Éternel. Se ke David pa sèlman pase lòd a li menm, pase lòd avèk tèt li. Tout moun k ap respire, yo dwe loure Letènèl. Loure Letènèl pou byenfè l yo, pou bagay li fè ki bon yo. Loure Letènèl, paske li rachte nou nan peche, li ba nou lavi. Loure Letènèl, paske li restore m ki te fin pèdi, ki te gen yon vi dezastre. Nou te gen yon vi ki konplètman kraze, kote fimen se te sa k te lavi nou, e nou se te moun ki te antrepran nan tout bagay, mele, ale nan dwòg, al nan bwòz, nan tout bagay ki te kapab, ki kapab detwi ògàn nou. Donk, bagay sa yo a, finalman, Dye stop yo. W ap wè gen moun, malgre li andedan legliz, men mès sa yo a l pa kite yo, paske ènmi an gen pye sou kou l toujou. Donk, pale de Dye, se ke moun ki byen avè w lan, kòman w pral pale l de Dye si se zanmi w ki konn akonpaye w pou fimen avèk li, si se zanmi w ki konn akonpaye w pou fè yon seri de vye bagay ke malgre w konnen yo pa bon. E moun sa dèfwa l fawouche w. Se pa li fawouche w, Satan menm fawouche w. Li di, men moun ki levanjil. Ou pi fò pase m. Se ke gon seri de bagay ou menm menm pèsonèlman, e Labib menm pale, si ou nye m devan moun, m ap nye w devan Papa m. Donk, pale de Bondye, konpòteman ou, aksyon ou yo, sa w ap fè, se son dè eleman ki pou ede w a pale de Dye. Pale de Dye, se pa sèlman vini legliz, men kòman w ap viv, aksyon w yo, sa w ap fè yo, sa w ap di yo, lè w nan diskisyon, kòman w jesyone sa, kòman sa ye pou ou. Ebyen, pou w pale le non de Dye, kòman non Bondye gran, fòk ou fidèl. E fidèl lan, se li menm ke w fè nan lavi pèsonèl. E pa sa w fè legliz lan. Legliz lan lè nou tout reyini, nou reyini pou n bay Bondye glwa. Nou reyini n adore Dye. Men se lè w pèsonèl, lakrentif ke w gen pou Bondye. Kòman w krent Bondye? Kòman, kòman sa w pral antre ladan l lan? Kòman w analize l? Sa l ye? Donk, la a, li mande yon kapasite pèsonèl pou evite tranpe men w nan fatra, nan labou, nan bagay ki pa fè Bondye plèzi. Nou jwenn li nan Ezayi chapitre 12, le vèsè 4. Nan twazyèm pwen an, li di, Pale de sa konpasyon. Nou konn sa k rele konpasyon. Se lè yon moun, malgre ou pa moun ke l chwazi, li chwazi a, men konpasyon li e sansibilite l pou ou, donk li fè yon seri de bagay pou ou deyò, pa di doutman, konplètman deyò volonte l, men li pa gade de pwoblèm ou an, li pa gade de sitiyasyon w, li pa gade de sa ou ye pou l fè sa l ap fè pou ou a. Marc chapitre 5 verset 18 à 19. Tande sa l di. Comme ils montaient dans la barque, celui qui avait été démoniaque le suppliait, demandant à l'accompagner. Jésus ne lui permit pas, mais lui dit, Va dans ta maison vers le sien, vers le sien et raconte-leur tout ce que le Seigneur a fait pour toi. Comment il a eu pitié de toi. Donk, nou sonje istwa sa a, ki nan Marc chapitre 5, li nan Matthieu chapitre 8 tou. Jezi fin travèse rivyè lan, epi li kontre avèk yon nonm ki te ranpli avèk demon. Jezi chase demon yo. Ebyen, lè l fin chase demon yo, ebyen, misye rete pwòp, li nan bon sans li nòmal. Li mande Jezi, Mwen vle swiv ou. Jezi di, Non, ou pa bezwen swiv mwen. Sa m te vin fè pou ou a li inik. Ale lakay ou. Al di moun lakay ou yo. Ok? Vle di, pale de sa konpasyon. Sa se konpasyon de Dye. Aprè yon nonb dane nonm nan fou. Li dòmi tèks lan di misye sèlman nan semetyè ke l te rete, l ap mache pye atè. Ou ka imajine w ki kantite blesi ki nan pye misye. Paske nan semetyè lan gen wòch, gen tout moso bwa, moso boutèy. Ebyen misye te pye atè, t ap kouri nan tout semetyè lan. Donk Jezi vin sove l kounye a la a. Jezi pa pran l kòm esklav li, Jezi pa pran l li di l ann swiv mwen non. Jezi di ale lakay ou. Konpasyon nan Jezi, li di ale lakay ou, al pale moun lakay ou yo, w a di yo kisa Mèt lan fè pou ou e kisa pitye l, kòman l te gen pitye pou ou, li sove w. Sa fè nan gran tèm nou an, pale de Dieu à autrui, pale de Bondye, sa Bondye fè pou ou. Ou pa ou gen kè pou tout sa Bondye fè pou ou, ou deside abandone Dye, ou deside retounen nan kav la ankò, nan kote ou te antere a, tounen nan peche ankò, ebyen se sa k pase ansanm avèk misye. Lè misye fin repanti, misye sove de tout sitiyasyon ke l te ye, okontrè, trè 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 edike, misye di, Mèt, silteplè, pèmèt ke mwen swiv ou. Li di, non, retounen avèk fanmi w. La compassion de Jésus. Pale de Dye. Pale de Jezi avèk lòt moun. Pale de Bondye avèk moun ki ofri w òf lan. Di l kiyès ki Bondye. E sa sifi pou retire ide a nan tèt li. Moun ki vle fè w mal lan. Moun ki ap ba w konsèy pou kite Bondye. Pale de Dye avèk yon lòt moun. E ou fè pati gran komisyon an. Li di ale partout ailleurs dans le monde. Et parlez de Dieu, prêchez les gens et baptisez-les en les baptisant. E moun sa yo va vini disip mwen, moun sa yo va vin sèvitè mwen, e y a pale de mwen tou kote yo pase. Donk se travay limanite, se travay mwen avè w pou n pale de Dye, pale de byenfè li yo, pale de tout sa l fè. David di loure Letènèl! Li òdone nanm ni kò l, tout lavi l pou loure Letènèl. Donk, temwanyaj ou yo, se di kiyès ki Bondye, sa Bondye fè nan lavi w, pale ansanm avèk lòt moun ki poko janm konn Bondye yo. Katriyèm pwen, pale de lui partout. Donk, li di, li pa bay yon limit jeyografi, ou ka an Ayiti, ou an Azi, ou Chili. Pa vle di pou otan ou dwe andedan yon legliz pou pale de Dye. Ou pale de Dye tout partou kote w pase, nan travay ou, nan sa w ye a. pale de Dye. Anfas sitiyasyon difisil ke w ye a, pale de Dye. Selon Ak chapitre premye le vèsè 8, tande sa di. Mais vous recevrez une puissance lorsque le Saint-Esprit viendra sur vous, et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Se ke Dye pa bay yon limit. Li bay yon distans jeyografi ilimite. Pale de Dye patou kote ou pase. Wa temwen m. Ou pa ka temwen Bondye alafwa ou temwen Satan. Lè sa ou vin gon vi dekontwole, ou vin gon vi moun fou, ou gon vin gon vi san sans. Paske menm bouch k ap pale de Dye sa, bouch ap pale de Satan. Menm bouch k ap pale de Dye sa, la viv de sa Satan pwodui. Nonm nan fin soti, li pa tounen ni pou yon segond nan simetyè ankò. Kiyès moun ki ka fin mouri, an? Laza pa retounen nan tonm nan, nan kav la ankò, paske espas kote l te ye a santi. Espas kote l te ap degaje movèz odè, li pa tounen la ankò. Okontrè, li suiv Jezi pito. Pale pou li tout kote w pase, nan sa w ap fè, nan atak w ap resevwa nan lavi. Pale de Dye. Rad w ap mete sou ou, pale de Dye. Manje w ap manje, pale de Dye. Timoun ou yo, pale de Dye. Pale de Dye nan tout sa w ap fè, e w a sezi wè kiyès ki Bondye. Pale de lui an mizik, chante w ap chante yo, chante ke m ap pibliye yo, yo dwe pale de Dye. Tout sa m fè, pwodiksyon m dwe pale de Dye. Pitit mwen dwe pale de Dye. Lavi, kòman pitit mwen ap fonksyone dwe pale de Dye. Tout sa m posede, fanmi m, tout sa l ye dwe pale de Dye. Se la ki pral bay Satan limit ansanm avèk ou. Pale de lui dans sa musique. Pale de lui. De tout sa w ap chante, de tout sa w ap fredone. Selon Ephésiens chapitre 5, le verset 19. Dites-vous des psaumes, des hymnes et des cantiques spirituels. Chantez et célébrez de tout votre cœur les louanges du Seigneur. Chantez et célébrez de tout votre cœur les louanges du Seigneur. Se ke se sa l di. Ke tout sa ou posede, ke yo fè louwanj Letènèl. Ou pa ka di devan lajan ou pa konn zanmi, ou pa konn fanmi, devan travay ou pa konn lajan, ou pa konn fanmi, ou pa konn zanmi. Lajan prale, relasyon sa yo ap rete, enterè w genyen yo prale, men w gen yon relasyon enpekab. Atache w a Dye, pale de Dye de tout lavi w. Kiyès ki Bondye? Rekonèt Bondye. Fè rekonèt Bondye patou sur la tè atravè konpòteman w, atravè de sa w ap fè, atravè de sa w ap viv. Fè rekonèt Bondye. Pale de Bondye. Ou pa ka nan djab ou nan Bondye. Ou pa ka nan tout bagay djab envante ou nan Bondye. Tout sa djab fè pou l fè mond lan plèzi se yo ou renmen epi w ap pale de Dye. Donk ou vin yon moun kounye a la. Ou rele ipokrit paske ou pa pale byen de yon moun egzakteman. Ou pale byen de li kounye a, lè l pa la ou pale mal de li. Donk la a, w ap chache chatiman, w ap rale jijman mete sou tèt ou. Pale de Dye tout kote ou pase. Parler de Dieu à autrui, a lòt moun, a lòt zanmi w yo. Pale de Dye à la nature. Dèfwa lanati konn kanpe kont ou tout sa w fè vire kont ou pale de Dieu à la nature. Dènye pwen pou n fini. Parler de lui sans hésitation. Pale de li san ezitasyon. Apot Pòl ap pale avèk Timote, li di, Timote, nan dènye jou yo, bagay yo gen pou yo difisil. Nan dènye jou yo, moun p ap renmen Bondye, moun ap rayi Bondye, moun ap plis renmen lajan ke Bondye, moun ap plis renmen fi, renmen gason ke Bondye, moun ap plis renmen plèzi ke Bondye. Men lèse m di w, an depi de tout bagay, mwen swete ke w kontinye preche san sès la parole de Dieu. Se sa wi apotre Pòl ki te bon zanmi Timote. Li di preche san sès la parole de Dieu. Ou mennen yon vi de mizè, yon vi de povrete paske ou chich avèk Dye, paske ou viv kòm moun ki pòv devan Bondye, ou viv kòm moun ki egare devan Bondye, ò sepandan ou gen tout aksyon ou. Dye pa vle sa. Dye di li vle ou tout antyè. Aimez Dieu de tout ton cœur. Aimez Dieu. David di, Mon corps, mon âme, ma vie, que tout ce qui est en moi louere l'Éternel et n'oublie pas aucun de ses bienfaits. Veut dire par là, louer l'Éternel de toute ta vie. Ton existence, louer l'Éternel. Ou dòmi, ou leve, louer l'Éternel. Ou te sòti, ou antre, louer l'Éternel. Ou sot travay, louer l'Éternel. Ou jwenn travay, louer l'Éternel. 2 Timothée chapitre premye, le vèsè 8. Ne donc pas honte du témoignage à rendre à notre Seigneur, ni de moi son prisonnier, mais souffre avec moi pour l'évangile, en comptant sur la puissance de Dieu. Ban m reli tèks sa ankò pou ou, se nan 2 Timothée chapitre 1, le verset 8. Ne donc pas honte du témoignage à rendre à notre Seigneur, virgule, ni de moi son prisonnier, mais souffre avec moi pour l'évangile, en comptant sur la puissance de Dieu. Apôtre Paul, wi, l ap pale a Timote. Li di Timote, mwen swete ke ou pa wont pou pale de levanjil kote ou pase yo. Ke ou pa wont. Kèlkeswanswa otè moun ou pral pale avè l la, ou pa dwe wont pou pale l de Dye. Menm si se te patwon w ke l ye, ou pa dwe wont pou pale de Dye. Ou dwe pale l de Dye. Ou dwe di l kiyès ki Bondye. W a sezi wè kiyès ki Bondye. E si w wont de Dye, Dye di la, Jezi di l ap wont de ou tou devan Papa l. Donk devwa mwen avè w, se pale de Dye. Apotre Pòl ap fòme Timote. Li di, m swete ke w soufri ansanm avèk mwen. Soufri pou levanjil. E konte sur la puissance du Seigneur. Ou pa ka gon moun ki fè w mal, w ap mache rakonte tout moun yo entèl fè w mal, jis pou w jwenn yon konsèy sa pou fè avè l. Fè silans avèk mal ke l fè avè w lan. E sa, li sèvi w yon boustè pou pale de Dye. Paske moun nan ap tann pou fè zen avè l. Li fè w mal menm wi. Li rayi w. Li chwazi pou w rete mal, pou w apovri. Et c'est sûr, mais Dieu, dans son amour, il est Dieu. Il voit encore dans le secret. Pa gen kò opak pou Bondye. Pa gen kò ke Bondye pa wè, kò fènwa yo. Pa gen sekrè pou Bondye. Pale de Dye. Pale de Dye de tout lavi w. E sa va sèvi w kòm zam. Ou ka kontinye li, pale de la bonte de Dye, invoke le nom de Dieu, selon Psaume 66, le verset 16. Temwanye de Dye, Psaume 66, le verset 16. Nou kab li dènye grenn vèsè sa a, epi pou nou kapab klotire e yon kout fòmasyon aswè a, paske li te fè anpil lapui, donk, e. tout moun yo pa t vini, nou te chwazi pou ke nou te pataje ansanm avèk ou la parole de Dieu sou rezo ki apatyen ansanm avèk Legliz Batis Nouvèl Vi an Kris. Le vèsè 16, dans le chapitre 66. Kisa l di nou nan vèsè 16 la? Tande. Venez écoutez, vous tous qui craignez Dieu, et je raconterai ce qu'il a fait pour moi. Je criai à lui de ma bouche et ma langue a célébré sa louange. Se sa wi salmis la di. E salmis la wi, David la pale. Vini pou nou koute, ou menm ki krenn Bondye. M a rakonte w sa Bondye fè pou mwen. E lè konsa w ap genyen tou kapasite pou w pale avè Bondye. Ou pa dwe bezwen Bondye lè w gen pwoblèm. Ou dwe bezwen Bondye a tout tan. Sispann bay Satan tete e lèse Dye dirije lavi w. Ke Bondye beni w, mes frères et sœurs.